Anarchi pur et simple. Ok, peyi a p ap dirije, tout bagay ap fonksyone à l'image du pays. Tout bagay nèt, se kòmsi n ap suiv sa k ap pase nan Pòtoprens pou nou mennen bak meri yo. Donk, sa k pase la, majistra gen responsabilite pa l ladan li. Paske sa dirijan yo pa konprann, lè w ap dirije yon vil, gen des enfòmasyon ou dwe pataje avèk popilasyon an. Premyèman, si yon kòb ki vini pou yon travay fèt, w ap pase dans les médias, oubyen w ap gen moun ki responsab kominikasyon pou ou, ki pou di, men ki kòb ki vini, men pou sa kòb la la. Men ki sa k fè travay la yo pa ko kòmanse. Si travay la kòmanse, fò w di, travay la te kòmanse, men sa k fè travay la kanpe. Tout sa ou gen enfòmasyon pou pataje avèk piblik la. Popilasyon lan l ap tann enfòmasyon lan nan men ou. Lè nou kache enfòmasyon an, sa vin fè ke reyaksyon popilasyon an, li prale a kontresans. Sa n ap tann de yo a, yo p ap janm respekte l. Paske si mache nan ri Louverture lan, nou wè eta mache Pas Kannòt te sal, menm vyann yon moun pa ta sipoze achte nan mache a pou manje. Li vrèman sal. Donk, ou pa ka kontinye ap fonksyone sou salte sa, alòske gon mache ki disponib, byen ke gen abatwa ki poko fèt, gen lòt, si dlo poko la ladann, nou pa ka rantre nan mache a konsa, men fòk majistra a deside kisa l ap fè. Pou mwen menm, mwen panse yon patenarya piblik-prive t ap apwopriye. Nou pa ka annik deside lwe mache a avèk yon firm, epi pa ane firm nan di men li deside men ki kòb pou l ba ou. Patenarya piblik-prive a, l ap genyen, piblik-prive a, l ap genyen des clauses ki sipoze respekte par les deux partenaires. Èske se chak mwa? Èske se chak mwa pou antre k fèt nan mache a, y ap pataje 50-50 avèk administrasyon meri a? Oubyen kòman sa ap ye? Èske si gon yon pousantaj k ap plis elve ke yon lòt? Ou konprann? Donk, m panse si se meri a k al antre nan objektif pou l pran mache a, pou l ap dirije, pou l ap gen tout kontwòl mache a, mache a ap kraze. Ok? Mache a ap kraze. Alòske si gon fim prive antre nan patenarya avèk lameri, gen tout chans si gon bagay kraze nan mache a, fim sa a, l ap gen nan kloz la, responsabilite l pou li jere sa ki kraze a, pou li repare sa ki an pàn nan, pou gen dòt konstriksyon ki fèt nan mache a. Pou mwen menm, se sa l ye, Laurency. Yon patenarya piblik, prive ki pou fèt. Epi annik met moun yo nan mache a la jan sa ye a, se pa yn bòn ide. Se pa yn bòn ide, nou tonbe nan anachi, se kòmsi pèp la pa pran, pa tande pawòl otorite yo ankò. Malgre ke otorite yo genyen feblès pa yo, genyen erè ki fèt ki pa t sipoze fèt. Donk, jan m sot di a, se ke tout fonctionne à l'image du pays. Donk, fòk Leta fon kanpe, fòk Leta kanpe pou nou rebalanse bagay yo, paske nou pa ka kontinye ap fonksyone konsa. Jodi a, moun nan ka deside li gen yon rankè, li rayi avè w, li annik pran w, li mete dife sou ou, epi li fè yon deklarasyon, li di ke se vòlè w t al vòlè lakay li. Oubyen se lougawou l ye, li te bare w sou do la lakay ou, lakay li. Sa rele anachi. Yon pèp pa ka kontinye ap viv sou anachi. Èske n ap kanpe peyi a pou yon katran, pou yon twazan, pou nou redemare avèk tout bagay yo? Ann reflechi sou sa. Men, piga nou panse ke kraze brize, pa respekte otorite sa gon chanjman anplis ke l pral pote. Pa gen pyès chanjman sa pral pote. Dezole, tout bagay k ap fèt, se yon plan pou genyen. Yon plan pou genyen pou di men sa k deside fèt. Men annit reyaji pa emosyon, sa pa t janm te konn mennen nou pyès kote e se pa jodi a l pral mennen nou yon kote. Donk, mwen ta renmen pou majistra tande konsèy, paske gen anpil moun ki vle ba l konsèy sou sa. Gen gwoup Mirbalè Ann Fonsye a, m panse Ténor kapab rankontre avèk majistra pou l fè l wè ide sou kesyon mache a, kisa ki posib, ki pou fèt. Donk, mwen m panse ke majistra ap pran konsèy, paske anpil moun di li pa tande konsèy. M espere ke sèt fwa, l ap chita avèk yon gwoup notab nan vil la pou l pran konsèy nan men yo, pou l konnen kòman li ka abòde kesyon mache a avèk moun yo ki gentan enstale deja kote mache a ye.